lage ak 2 ti sè nan men l, plis bebe a. Cheri pa byen kriye. Yon lòt videyo pou nou, byenveni sou chanèl sa ki chanèl pa w, kote ke mwen vin avèk yon lòt videyo pou ou, e kote ke m pral fè w wè yon videyo, kote videyo sa si w gade l, li ka fè w tris anpil, e pafwa tou menm dlo ka sot nan je w. E abòne avèk chanèl la, kite yon like, e pou w kapab pataje l avèk zanmi w, frè w, sè w, pataje l, paske videyo sa, si w gade l, ou gen dwa gon lòt panse ki moute nan. Avè l. Apre sa, li vin ap chache lavi pou l ka okipe m, li vin ansent. Li fè de timoun sa yo dèyè m. Kounye a la menm nan timoun sa tou bebe, li mouri. Kounye a se la menm yo ye, e mwen k ap mande nan lari an, k ap pase mizè ansanm avè yo. Kounye a m arive renmen ansanm avèk yon eleman. Ok. Epi tou, eleman an, mwen ansent pou eleman an depi sou 3 mwa, li mouri. Depi sou 3 mwa? Depi sou 3 mwa ansent li mouri. Mwen gen ti dam sa, li menm ki ak yon bebe, lage ak 2 ti sè nan men l, plis bebe a. Cheri pa byen kriye. Oh oh. Rete. Eh non, si se konsa m pap ka fè live la. Si se konsa, m pap ka fè live la. Manman mouri lontan? Manman mouri depi tou piti, li kite pitit sa tou bebe. Rete. An, lè manman mouri, li kite ti sa bebe? Wi. Kounya la. Mwen gen yon gran sè m ki pou ta ede m, li avèg de zye. E sa yo di m, yo di m ou gen yon sè w ki avèg? Li avèg de zye, mwen te kay yon zanmi m, li mete m deyò ansanm avèk timoun yo. Kounya la menm e nan lari m te konn dòmi avè yo. An, yo menm yo mete w deyò ansanm ak timoun yo? Ansanm avèk timoun yo. Kounya e nan lari m ap dòmi ansanm avè yo. M pa gen kote pou m ale ansanm avè yo. Rete. Hey! Mezanmi, se soti nan live, antre nan live, e nou pral fè yon ti pale avèk demwazèl la, men m ap tann li fin reponn li. E se di, wi. Kounya li lage. Li lage avèk timoun yo. Men, ou pa bezwen kriye. Paske fò, si w ap kriye, moun yo p ap ka tande fò. Ban m kite moun yo pataje live la souple. Ban m kite moun yo pataje. Ban m kite moun yo pataje live la. Avan nou kòmanse fè yon ti pale. Deja bonjou, bonswa, tou depan de ki bò, ki kote w ap gade nou. Nou konn depi l fè lè sa, Fondasyon Flexion Zòn pa fè moun. Nou reponn prezan. Ou konprann? Nou reponn prezan. Pou nou fè ti live sa. Bala. Menm tande yo la depi maten w la? Wi. Jezi. Mezanmi pataje, pataje avan m poze kesyon, pataje, pataje. E avan m poze kesyon, pataje, envite yon zanmi, envite 2 zanmi. Avan m poze kesyon, ban m kite nou pataje avan. Nou pral fè yon ti pale avèk demwazèl sa. Men, m ap mande poukisa petèt, ki laj ou? Ou, yo di m, ou gen ki laj ou? M gen 18 an pral gen 19. Li gen 18 an pral gen 19 an. Ou pa t lekòl? M te gon moun ki te konn ban m èd pou m peye lekòl pou mwen. On lè li mande m pou l al nan relasyon ansanm avè m, mwen pa vle. Kounya la menm li tou pa peye lekòl pou mwen ankò. Oh oh, al te ye la menm. Rete. Mezanmi pataje, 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 pataje avan m antre, avan m antre danble nan live la. E ti pitit sa yo di li la depi maten ap tann mwen. Bon, epi m manke pa vin la wi. Manke pa vin la, manke pa vin la. E ann fè live a tou a yon 3000 moun k ap gade nou. Deja e mwen di bonjou bonswa chak grenn moun k ap tande m, k ap gade m. Pa bliye nou se Fondasyon Flexion Zòn pa fè moun. E misyon nou se sa, se sa w wè n ap fè a la. E wè jodi a, ka sa la fè m fè m pa mwen okenn lòt dosye la. M ap fè yon ti etènize m sou sa pase ti dam sa genlè nan pwoblèm. Ou menm ki gen pitit fi pataje live la souple. Ou menm ki gen pitit gason pataje. Ou menm tou ki poko gen pitit pataje li. E nou poko manje? Non. Hein? Non. Depi maten? Wi. M voye achte manje pou nou tande. M kwè ke ou gade video a. Ou gade l. Di m sa w panse. Di m kisa w wè, kisa k ap pase nan lespri w. Kite kòmantè w. Paske nan sosyete nou an, nou pa gade moun tankou moun. Nou pa gade moun tankou moun. Lè yon moun ap kriye, okontrè nou fè l kriye plis. Lè moun nan pa gen yon ri sou lèv li, nou fè l mare, nou fè l vin pi mal nan sosyete pa nou an. Nan sosyete pa nou an, nou fè moun nan vin pi mal. Demwazèl sa a, ki gen 2 timoun, manman n kite nan men n, plis pa l fè 3. Ki t ap pase yon moman ki te vrèman difisil pou li. Ki pa t janm gen yon souri sou lèv li. Ki pa t janm gen yon souri sou lèv li, kote ke pou l te wè pou l ap viv tankou moun. Pou l ap viv tankou moun. Paske gen moun ki te wè l, ki te konn wè l, petèt ki t ap pase sou machin yo, nan moman pousyè, ki te ba l pousyè. Nan moman lè l pase bò kote, bò kèk kote gen kèk ma dlo, voye ma dlo sou li. Voye ma dlo sou li. Nou pa janm gade moun tankou moun. Nou wè moun tankou bèt, nou wè moun tankou pyebwa. An Ayiti. Kote ke demwazèl sa ap esplike kòman manman n te fè l. Manman n nèke fin fè l, manman n mouri, manman n avèg, eskize m, manman n avèg, manman n pa wè l, pa rekonèt vizaj li, e li menm, li pa t rekonèt vizaj manman an tou. Yo pot nouvèl apre kèl, apre kèk ane, yo pot nouvèl la vini manman an mouri. Li lage nan lari a pou kont li. A de ti sè l. Y ap pase mizè. Pa t gen moun ki te wè l. Te gen yon zanmi n ki te fè l kado yon kote pou l te dòmi ak timoun yo. Gon moman k rive zanmi an di non m p ap ka kenbe w ankò. Zanmi an di l, m p ap ka kenbe w ankò. Li mete l deyò. Kounye a l kòmanse ap dòmi nan lari. Li kòmanse ap dòmi nan lari paske l pa gen kote pou l ale. Di m, si se ou menm ki te nan pozisyon sa a, kòman w t ap santi w? Di m kòman w t ap santi w? Men, Bondye te la. Bondye te kapab voye yon Samariten sou wout li ki te pou retire l nan sitiyasyon kote l ye a, kote l te ye a. Ki kapab mete yon souri sou lèv li kounye a. Yon souri sou lèv li. Kote ke kounye a li wè l ap viv tankou moun. Kote ke kounye a l ap viv tankou moun. Paske nan sosyete pa nou an, nou fè moun kriye plis pase nou fè moun nan gon souri sou lèv li. Lè moun nan tris, nou fè l pi tris toujou. Nou pa gade moun tankou moun. Mwen menm, sa fè m tris anpil lè m ap gade videyo sa yo. Men yon grenn bagay m ap di pou frè Luckson, Bondye ap beni l kanmenm paske l ap fè yon travay ki vrèman enpòtan. L ap met souri sou lèv anpil moun. L ap met souri sou lèv anpil moun. Ok, ou menm k ap gade videyo sa, pataje l avèk zanmi w, pataje l, fè l rive pi lwen. W ap sipòte nou tou. Abòne, e chak videyo ki kapab lage, la al jwenn ou dirèk. W a wè l. E n ap vin avèk videyo pou ou.